Nice. Mwen salye tout moun ki pral gade videyo sa. Non mwen se Katiana. Kote ke son jounen si jen fè. Kote l peye kouran lakay chak yon grenn moun chak mwa. Mwa sa se mwen ki ganyant lan. Mwen di Nice Agent mèsi paske jodi a 9, lè m ale nan mailbox mwen, mwen jwenn chèk la, mwen te vrèman kontan. Mwen di Nice Agent mèsi, mwen di Mister Carl mèsi. E mwen di tout moun ki nan antouraj li yo mèsi paske yo pale a mwen vrèman byen. Mwen di mèsi. Se yon bèl emisyon. Mwen konseye tout moun ki anvi gen yon kay Ozetazini, ale gade li. Se yon bèl emisyon. Mèsi anpil, Mister Carl. W ap chèche vann oswa achte yon kay. Mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li. Men pwomèt ou travay jouktan w souri paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Rele The Nice Agent kounye a nan 305 610 49 27. Nice. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bienvenue nan Achte Kay Pa w avèk Carl Christian The Nice Agent. Mèsi, mèsi anpil tout moun te rele m aprè show a, gen anpil moun ki poze m kesyon, gen anpil moun k ap fè m felisitasyon pou show a. Donk n ap voye yon gwo kout men pou One Show pa m. Mèsi anpil. Mèsi ankò pou tout sa ke nou di de bon de nou, n ap pataje live la, silvouplè kontinye pataje, pataje. Epi jodi a se jou ke n ap bay klou pou afè peye kouran. Ki vle di jodi a gon bagay ke m ap di, epi n ap fè, m ap mande nou semèn pwochèn, kisa ke li ye pou nou konnen egzakteman kijan pou nou genyen pou afè kouran. An nou pale de kouran. Wi, nou peye kouran yon fanatik chak mwa. Chak mwa nou peye kouran fanatik. Poukisa nou fè sa? Se paske mwen menm, lanvi pa mwen pase move moman tou, gen kote ke mwen pa t ka peye kouran lakay mwen, e se moun ki te konn ede m. Donk, sa ki rive jodi a ke mwen lan pozisyon an, mwen vle ede nou tou. Men sa ke mwen vle di, si ke ou konnen yon moun ki gen, k ap pase yon move moman ki ka bezwen l, silvouplè, pataje live la pou yo ka tande l, pou yo kapab jwenn opòtinite a tou. Menm moun nan pa ka genyen swivi, ki vle di ke n ap ba yon lòt moun chans pou yo genyen tou. Epi nou pral fonksyone konsa chak mwa pou ke The Nice Agent ede yon moun. Achte Kay Pa w se yon show ke mwen fè senpleman paske nou, m ap di ke tout ekip la, nou vle pote enfòmasyon sou afè kay. Enfòmasyon pou achte kay, enfòmasyon pou vann kay, enfòmasyon pou lwe kay. Se pa pou kapab chwazi nou pou nou mennen w al achte kay oubyen vann kay, non. Se pou kapab, lè w lan sitiyasyon an, pou konnen kijan pou kapab reyaji. Pou konn ki kesyon pou poze ajan imobilye w, ki kesyon pou poze moun nan labank lan, de fason aske ou fè tranzaksyon an pli senp ke posib. Mwen bouke tande moun k ap pèdi kòb, mwen bouke tande moun k ap pèdi depozit yo. Donk, on bagay ke mwen vle di w. On moun pa pran avantaj de ou menm. Moun nan pran avantaj de inyorans ou. Ce qui veut dire que le plus ke w aprann nan on bagay, se le mwens ke on moun ka pase sou ou. Donk, jodi a, pran opòtinite a pou vin tande de kisa nou pral pale sou afè kay, de fason aske ou aprann on bagay ke w pa t konnen. Pataje l avèk zanmi w, pataje live la silvouplè pou ke yo kapab poze kesyon. Si w gen yon kesyon, poze l, epi nou pral fonksyone. De kisa n ap pale jodi a? Jodi a n ap pale de taks kay. Poukisa m vle pale de taks kay? Se paske pifò moun nan kominote ayisyèn nan pa konprann kijan ke taks fonksyone lan afè kay. Anpil moun panse ke tèl zòn gen plis taks kon lòt, tèl kay gen plis kay kon lòt, tèl peyi, tèl vil, tout, bon, an reyalite, m pral di w, se pa county lan Florida ke yo chaje taks, se pa vil la. Taks North Miami a taks Kendall a taks Miami, se menm bagay la. Ok? Poukisa? Paske se county Miami-Dade ki chaje taks kay. Si nou lan Broward, lan Fort Lauderdale lan, taks Fort Lauderdale, taks Davie, taks Plantation, se menm bagay lan paske se Broward County ki chaje taks la. Menm bagay la avèk Palm Beach, se Palm Beach County. So se county yo lan Florid ki chaje taks. M ap pale sèlman de Florid, mwen p ap pale de lòt kote yo, men se konsa. Kounye a, kijan yo baze yo pou yo chaje taks on kay? Nou pral fè on ti etid sou valè kay, epi apre sa n ap rantre lan taks la. An Florid, m ap di l, m pa pral di pou tout Etazini an, but mwen panse ke se menm bagay la li ye, gen 3 valè kay ki enpòtan. Premye valè a, yo rele l appraised value. Se tankou si se an Ayiti ou ye, se sa yo rele apantaj la. Kisa ke appraised value a ye? Se bank ou, oubyen ou menm, ou peye on pwofesyonèl, ki vle di on moun ki lisansye pou l bay kay valè, ke yo rele on appraiser. Moun sa a, li pral konpare kay ou a avèk kay ki vann nan zòn nan. Li gen kritè pa l ke l chwazi, fò kay yo sanble, ou konpare zoranj a zoranj, sitwon ak sitwon, ou pa konpare de kay ki pa sanble. Epi li di w pa rapò avèk kay ki vann deja yo, kay pa w la vo 200 000 dola. Sa se appraised value a. Se value sa a ke bank lan ap pran pou l prete w kòb. Lè w tande bank lan ap prete w 90 pousan valè kay la, se 90 pousan appraised value a. Ki vle di si bank lan deside ke appraisal la se 200 000 dola, l ap prete w kòb sou 200 000 dola, li p ap prete w kòb sou 250. Ok? Donk, apre value sa a, gon lòt value ke yo rele market value. Kisa ki market value a? Market value an se sa ke ou menm antanke yon achtè, ou deside peye. On kay te mèt sou mache a pou 250 000 dola, appraisal value a mèt vini a 200 000 dola, ou menm antanke yon achtè, ou vle peye 180 000 dola, otomatikman mache a di ke kay la vo 180 000 dola. Valè sa a, li pa gen okenn rapò a pèsòn, se jis ke moun k ap vann nan, li p ap janm vann pou plis ke sa, paske moun nan zòn nan k ap achte yo, yo pa vle achte kay la pou plis ke yo panse kay la vo. Ok? Donk, se sa ki mache a. Mache a se pou ou sèlman li ye, se pa anyen, bank yo p ap itilize l, pèsòn p ap itilize l. Se jis ke ou deside, tankou m ta ka di w, mete yon kay sou mache a, 10 moun vin gade l, tou lè 10 moun yo di w ke kay la vo 180 000 dola. Otomatikman mache a di ke l vo 180 000 dola. E aprezè a gen dwa still vini di ke l vo 200 000. Ok? Twazyèm valè a, se li menm ki enpòtan pou taks la. Yo rele l assessment value. Se county an ki deside sou valè sa a. County an gen aritmetik pa l, li gen matematik pa l, epi li deside ke men ki valè on kay genyen pou taks sèlman. Gen anpil moun lè yo al gade lan website county an, yo di ke oh men county an di ke kay la vo 113 000 dola. Yo p ap peye plis ke 113 000 dola. Valè sa pa valè kay la, se pa valè pou achte, se pa valè pou revann. Se valè pou taks sèlman. Ok? Donk mwen vle w aprann ke se sa sèlman li ye, se pou taks. County an deside ke se sou valè sa ke y ap chaje w taks sa, yo p ap chaje w li sou pri w achte a, yo p ap chaje w li sou pri aprezè a, se sou assessed value an. Pèsòn pa konnen kijan ke yo vin avè l. Ok, pèsòn pa konn sa. Se yo menm ki fè pwòp kalkil pa yo epi yo di men konbyen kòb ke kay la vo pou yo takse l. Donk, lè w pral achte yon kay lan Miami oubyen North Miami, sa sèlman w bezwen konnen se Miami-Dade County konbyen kòb ke yo assess kay la. E depi ki lè ke yo assess kay la. Paske sa pral chanje, lefè ke ou menm ou vin achte l konnya, li ka fè sistèm lan re-assess kay la pou ba l yon lòt valè pou yo ka pran plis taks oubyen mwens taks sou ou. Ok? Anvan nou kontinye, ban mwen gade konbyen moun k ap, si gen okenn kesyon. Ok, wi. Jeff, bon bagay, bon bagay. Santia Cheron, mèsi, mèsi. Nadi, oh, sèm sou, Samantha, tout moun la jodi a. Alright, donk wi, pou moun ki fenk vini yo, byenveni lan Achte Kay Pa w. Non m se Carl Christian The Nice Agent. Jodi a n ap pale de taks kay. E anplis de sa, sonje ke The Nice Agent ap peye kouran yon moun chak mwa e jodi a se yonn nan jou kote ke si w tande show a, ou ka gen chans pou yo peye kouran lakay ou tou. Si ou se yon moun k ap viv ann Ayiti, ou pa bezwen pè, mwen konnen m gen dwa pa ka peye EDH la, men w pa bezwen pè, n ap fè sa nou kapab pou ke ou jwenn pati pa w la. Ok, so ou mèt kontinye gad show a. Sèl sa ke nou mande w se pataje show a, al swiv paj The Nice Agent lan, epi mèsi. Ok? Donk, nou ap pale de taks kay. Jan nou di an, gen 3 valè, m ap repran pou moun ki fenk monte yo. Premye valè a se appraisal value, ke se yon lisansye ki di valè sa a. Dezyèm valè a se mache a, ki vle di ou menm k ap achte a, kisa w ke w vle peye pou li. Twazyèm valè a se assess lan ki se sa ke county an deside ke li chaje taks. Kounye a, lè w ap gade yon kay epi ou rete pou di ke oh taks kay sa a wo m p ap achte l, taks kay sa a pi ba m pral achte l. Ban m di w yon bagay. Se pa yon kesyon de taks kay la wo, taks la pi ba. Se yon kesyon de ki lè yo te assess kay la. Ou gen dwa ap achte yon kay A, ke yo te assess an 1990, yo te mete assessment value an 150 000 dola. Epi w ap gade yon kay B ke yo te assess an 2015, epi yo mete valè a 350 000 dola. Ok? Tou de kay yo lan menm katye, y ap vann yo tou lè de pou 400 000 dola. Kounye a w met lan tèt ou kiyès lan yo ou sipoze achte. Gen anpil moun ki di ke, oh non, ban m kouri al achte sa ki gen taks ki pi ba a, sa ke county an di ke li vo 150 000 dola. Ou gen dwa fè sa, men m pral di w yon bagay. Otomatikman ke w achte kay sa a, li pral trigger yon reassess. Poukisa? Se paske moun sa te gen kay la depi lontan, yo pa janm reassess li, yo assess li depi lè l t achte l la. Donk otomatikman ke w achte l ou menm, ane pwochèn, li pral reassess ankò. Donk, lè w ap achte kay la, mortgage ou ap baze sou valè ki genyen kounye a pou taks la, epi ane pwochèn w ap gade pou wè mortgage ou monte. Kounye a w pral di ke, oh, realtor a pa t di m sa, men kounye a tak kay la monte, m pa ka peye kay la, epi men sa k rive. Poukisa? Paske w al baze tèt ou sou move peman an. Ok? Donk, prefere ke w ale avèk verite a. Ou gen dwa, pa egzanp, kay ki gen assess 350 000 dola a, se sa ke li ye, se valè kay yo lan zòn nan, se valè sa ke yo assess yo lan zòn nan, ki vle di ke menm lòt la pral vin jwenn 350 lan tou. Donk, se sa ke mwen vle ke moun yo konprann. Anpil moun di ke non, m p ap achte kay sa a paske taks kay sa a pi wo. Ban m di w, ke w al achte lòt la k pi ba a, l ap vin jwenn li kanmenm. Paske si yo kòmanse mete yonn nan yo lan assess value sa a, toutotan ke y ap vann, se toutotan ke y ap reassess yo tout. Ki vle di ke otomatikman w achte pa w la, boom, l ap monte. Mortgage kay pa monte desann ankò, kounye a tout depi yon moun pran mortgage, se 30 an fix. Si w wè mortgage la chanje sou ou, se swa taks kay la chanje oubyen asirans kay la chanje. Gen anpil moun ki pa renmen ouvè ti anvlòp lè yo voye yo pou yo, tanpri pa jete anvlòp yo, ouvè yo. Gen anpil dèfwa, bank lan ap chanje asirans konpani an, paske li pa twouve sa l t ap chèche lan men asirans konpani pa w la. Fò w gentan pran l pou w rele konpani w lan pou fè voye sa yo bezwen an. So, fò w ouvè anvlòp yo. Gon lòt lè, city an, county an, sorry, county an pral di w ke yo pral monte taks kay la. Ou gen dwa pou w fè sa yo rele yon appeal. Appeal nan se di w al di yo non ou pa dakò, ou panse ke kay la pa vo tout kòb sa, but ou gen dwa fè sa. Men ou gon ti maj de tan pou fè l. Donk, si w pa ouvè anvlòp la alè, yo gentan ba w li premye novanm, ou la pou jis lòt premye novanm. Ok? Donk, fò w toujou ouvè anvlòp yo lè w wè yo vini, gade yo. Si w pa konprann yo, pa ezite rele The Nice Agent, 305 610 49 27. Lan comment yo w ap wè m toujou mete l tou. Pa ezite e ke n ap reponn nenpòt kesyon, nenpòt ki lèt ke w genyen. Wi, mwen fèk sot met nimewo telefòn nan pou moun ki bezwen l. Jerry Belizaire, bon bagay. Kòman w ye man? Hervé, kòman tout moun ye? Hi Mimi. Alright, so, nou tounen lan afè taks kay. Nou pale pou moun ki fenk monte yo, n ap toujou repete tout bagay yo. Byenveni lan show a Achte Kay Pa w avèk The Nice Agent Carl Christian. Mwen vle ke tout moun konnen ke jodi a nou fè show sa a se pou nou kapab edike kominote ayisyèn nan pou yo konnen kijan pou yo achte kay, vann kay, lwe kay. An menm tan tou, nou gen opòtinite pou nou ede kominote a kote ke n ap peye kouran on fanatik chak mwa. Ok, kijan ke ou kapab jwe lè w ap tande enfòmasyon ke n ap ba ou yo. Lan pwochen epizòd la, n ap mande w poze yon kesyon de enfòmasyon w tande jodi a. Depi premye moun ki reponn kesyon an, se moun sa a ke nou chwazi. E jiska prezan nou peye, nou gen prèske 3 zan depi ke n ap fè sa, nou te fè yon kanpe pandan 8 mwa, men nou rebalanse ankò nòmalman, epi tout moun ki gen chans yo, sa fè m plezi paske gen de seri de lè moun yo k genyen an, yo te vrèman bezwen. Si ou menm, ou ta renmen patisipe pou ede kominote ayisyèn nan, pa ezite rele nou, petèt ansanm nou ka fè yon bagay ki pi byen. Jan m di an, mwen ka pran kouran, ou menm ou pran dlo a, men n ap ede tout moun, ok. Jodi a n ap pale de taks kay, paske se yon domèn ki vrèman konfi, moun yo pa konprann li. Yo toujou panse ke chak vil gen taks pa yo, chak kay gen taks pa yo, se pa vre. Se county an ki deside taks la. Donk, jan nou pale de valè yo, yon valè appraisal lan, nou pale valè mache a, nou pale de valè assess lan. So, assess value a se li ki pi enpòtan. Kounye a, kijan pou kapab konnen konbyen kòb yo assess yon kay si w bezwen? Mwen panse ke se menm jan ke li ye lan tout Etazini an, so m a pral di pou sa ke m konnen an Florid. Ou pran county ke w ye a, ok? Si ou lan Broward County, ou ale online, ou mete Broward County Property Appraiser. Epi w ap jwenn li. Ki vle di ke ou pran non county an, epi ou ekri County Property Appraiser. Epi m pral ekri l la pou moun ki bezwen, epi w ap konnen egzakteman kisa pou fè. Epi lè w Google sa, nan nenpòt ki county ke w ye, w ap mete adrès kay lan, epi l ap di w konbyen kòb yo t assess kay la, e depi ki lè yo assess kay la. Ok, sa se trè enpòtan. Paske si yo assess yon kay 10 an de sela ou al achte l jodi a, mwen ka garanti w l ap reassess ankò. Ok, sa se trè, trè, trè enpòtan. E se lan menm website sa yo ke w ale pou mete exemption ou. Si w pa vle peye, bon, pa vle, si ke ou eligible pou pa peye tout taks sou kay lan, se lan website sa yo pou ale pou file homestead, si se Florid ke w ye. Si ou se yon veuve, ou yon veuf, yo ka, ou gen, ou pa peye taks menm jan a tout moun. Si ou se yon elderly, ou pa peye taks menm jan a tout moun. Gen yon pakèt avantaj ke yo ba ou sou website sa yo. So, ale, annik jan m di w lan, Miami-Dade County Property Appraiser, Broward County Property Appraiser, Palm Beach County Property Appraiser, Lee County Property Appraiser, kontinye jiskaske w fini. Ok, se konsa ke l ye. Èske gen anpil kesyon? Milou, kòman w ye? E Jean Joseph, ou di w bezwen yonn, men pa gen pwoblèm. Ok, donk wi. Men ya, m wè Milou la, wi. Donk wi. So, men sa m vle fè w konprann. Lè w ap, egzanp, ou pral achte yon kay, wi, fò w gade taks kay la. Men mwen vle w konprann sa w ap gade an. Pa annik di ke w wè taks kay sa 1000 dola, taks kay sa 4000 dola, ban m al achte sa 1000 dola a paske li k pwen chè. Epi w met lan tèt ou ke l ap rete konsa. Se pa vre, li pral chanje sou ou lan 1 an. Paske fò w gade pou w wè poukisa ke taks kay sa bon mache konsa. On egzanp senp, si w se yon moun ki achte yon kay ki fenk bati. Sonje ke lè builder achte tè a, se sou tè a l ap peye taks. Li poko peye taks sou kay la. Donk, men ou menm ki wè taks la 800 dola pa ane, kè w kontan, paske w di taks kay sa a bon, epi men sa k rive. Se lè ou menm ou achte kay la, county an ap vini pou l mete yon valè sou tèt kay la, plis yon valè sou tè pa w la, epi li di w men ni. Imajine w ke w achte yon kay 500 000 dola, donk de 800 dola a, li ka monte jiska 9000 dola. Jodi a nou pale de konbyen kòb taks la ye si ou an Florid. Se yon rate ke li ye menm jan w wè yo chaje w taks lè w al achte yon bagay, 7 pousan, 6 pousan, se menm jan an. Li 1.9999 pousan, donk nou mete l a 2 pousan, ok? Donk, 2 pousan de kisa? Se 2 pousan de assessed value an. Se pa 2 pousan de pri w achte kay la, se pa 2 pousan ke appraiser a di kay la, non. Li 2 pousan de valè county an deside ke l ap takse w sou li a. Donk, 2 pousan sa a, ki jan ke ou pral kalkile kisa ke l ye? Ou achte kay la jodi a, ou monte sou menm sa m di w la, Broward County Property Appraiser, ou mete adrès kay la, epi li di w assess kay la se 200 000 dola. Donk ou se 2 pousan 200, ki vle di taks la 4000 dola. Sa pa fè anyen si w t achte kay la 400 000 dola. Si county an di ke li menm se sou 200 000 lan l ap takse w, se sa ke l ye. Poukisa ke valè yo diferan konsa? Se paske county an li menm li pran an chaj ke li pa ka fè w peye twòp taks pou pa ka pa peye kay la. Li pa ka oblije taks ou a men wotè epi taks vwazen w lan pi ba. So, fò li mete legal ego. Li pa vle chanje taks yon zòn, fè ke de seri de moun pa ka rantre nan zòn nan. So, gen yon pakèt desizyon k rantre sou assessed value an. Nou te pale de sa, èske w ka goumen avèk county an pou di ke w pa panse ke valè l ba ou an bon, li pa fair paske taks ou monte? Wi, ou kapab. Mwen kwè ke window a se ant mas e jen. Ant mas e jen pou Florid, n ap pale, ou kapab fè yon appeal pou di ke men ki sa k pase, men ki sa k pase. Epi yo kapab desann taks la pou ou, oubyen yo gen dwa di w non. Gen konpani nan peyi an ki fè sa, si w Google yo, nèg yo fè tax appeal. Ou Google yo, nèg yo ap di w egzakteman kisa pou fè, y ap di w e ke bon, wi, si yo save ou 2000 dola, w ap peye yo 20 pousan 2000 dola, gon pakèt jan yo fè l. Donk ou gen dwa chèche konpani pou fè sa pou ou, oubyen ou gen dwa fè l pou kont ou. Paske se jis yon demann ke w fè, ou ba yo sa yo bezwen an, yo fè foto kay ou a, epi aprè sa yo deside wi ou non. Donk se sa ki taks kay la, se sa ki 2 pousan an. Kounye a, si ou se yon moun ki achte yon kay prensipal, kote ke se nan kay sa w ap viv, gen de seri de bagay ke yo rele exemption, ke ou kapab jwenn. Lan chak county yo gen exemption pa yo, men genyen lan yo ki pafè. Premye a, se homestead. Ok? Exemption sa a lan homestead la, li nan tout kote lan Florida nèt. Li tout kote nan Florida. Li retire 50 000 dola sou valè assessment lan. Ki vle di si yo te pral takse kay ou a sou 200 000 dola assessment, li menm li fè yo takse kay la sou 150 000 dola. On jan pou ke w kapab plis konnen l, annik di ke depi w file homestead lan, taks ou ap desann 1000 dola pa ane. Ok? So, si w t ap peye 4000 dola, kounye a w pral peye 3000 dola. Poukisa? Paske 2 pousan 50 000 dola, se 1000 dola. Se konsa. Donk, fò w fè homestead ou. So, the minute ke w achte kay la, ou chanje driver license ou, ou gen on voter's card, ou pa oblije gen voter's card la, si w gen li pi fasil. Epi ou rele ajan imobilye w la, nou menm lan The Nice Agent se yon bagay nou fè pou tout moun gratis, nou pa chaje w, gen anpil moun m wè k chaje m pa konn poukisa, paske m fin vann yon kay pou ou, m panse se yon bagay ki nòmal pou ke mwen jis annik ale, mwen ranpli yon ti dokiman pou ou siyen l, voye l nan kont la epi sa fini, ok. Donk, si w bezwen èd pou n fè sa, ou mèt rele nou, nou fè l prèske chak jou pou tout moun, m ap ka di w egzakteman kijan pou fè. Le plus souvent ou ka fè l online, epi ou file pou homestead ou. Gen lòt bagay ke yo retire pou ou, gon 500 dola yo retire lan ane an paske ou se yon vèv oubyen yon vèf. Si ke mari w oubyen madanm ou mouri, yo retire 500 dola sou taks sa a. Men gen yonn ki pi bon toujou. Sa ke l ye, si ou se yon moun ki t al lan lame, epi ou te wounded, donk vle di ke ou blese lan lame a, apati de degre blese w la, ou ka pa peye taks ditou pou kay la. Ok, donk gen moun ki pa konn sa. So se pou ale lan VA, lan Veteran Affairs ou, pou mande tout bagay sa yo, paske ou kapab. Gen de seri de moun mwen vann yo kay ki te lan lame, yo pa menm sonje pou yo di m sa, se jis apre yo vin konnen ke yo te ka fè sa. So pran enfòmasyon yo tanpri, menm si w konnen ojodi a ou konnen yon moun ou genyen ki te lan lame amerikèn, di yo sa, paske yo gen dwa ou pa panse yo konnen. Yo pa oblije tou konnen, ok? Milou, Milou, share the live. Thank you so much. E wi, so nenpòt ki moun ki gen poze kesyon, poze kesyon. Wi, so, se konsa ke n ap pale de tax kay la. Mwen wè ke gen anpil moun ki t ap poze m kesyon e ke, oh, yo te vle achte tèl kay, but lè yo gade, yo wè ke kòmsi pa egzanp, tax kay la twò wo. Gen on bagay ki fenk kòmanse li a, bon, m pa ka di fenk paske sa fè prèske 8 an ke l kòmanse an Florid. Kisa ke l ye? Lè w achte on kay ki fenk bati lan kominote, a new construction, City an gen on fee ke li chaje moun yo. Kisa ke l ye? Li chaje yo sa yo rele on community development fee. Yo rele sa on CDD. Nòmalman builder a sipoze peye l, but yo ba builder a dwa pou li pase l ba moun k ap achte kay yo. So kisa ke l fè? Meton ke CDD an te 2 milyon dola. So li bati 20 kay, li divize l. So chak moun sipoze peye 50, 50 mil dola, ok, oubyen 100 mil dola, peu importe. Kounye a li di ke moun sa yo, l ap ba yo 20 tan pou yo peye 100 mil dola. So lan tax kay la yo foure CDD an, ki vle di ke on moun k achte menm kay sa ki pa lan kominote avèk ou menm, ou ap pral peye plis paske kominote a gen CDD an. Donk, lè w pral achte on kay lan devlopman ki gen mwens ke 10 an, silvouplè, silvouplè, premye kesyon ke w poze, èske gen on CDD? Ok? Paske ou gen dwa rete ou achte yon kay epi taks kay ou pa janm desann, li toujou ap monte. Poukisa? Paske CDD an fò l fin peye. Ok? Donk, fò w toujou poze kesyon sa. Mwen menm, mwen pa t konnen, il y a 10 ans de ça, epi m t ap pede vann kay, epi se apre m vin konnen ke se CDD an ki fè taks kay yo wo. So, se sa k fè ke gen de se de lè gon moun ki di ke oh, vil sa gon pi gwo taks, se pa vre. Se CDD a ki genyen. Epi gen de seri de vil, tankou Weston, gen seri de vil tankou Parkland, ke yo konn mete on ti fee pou polis yo oubyen on ti fee pou firemen yo lan taks lan. But lè m di w ti piti an, e pa on gwo bagay li ye, li konn 400 dola pa ane, on 500 dola pa ane, se pa on bagay ki, se pa on gwo gwo bill. Ok, wi. Si nou gen ankenn kesyon, silvouplè, poze kesyon yo. Si nou gen ankenn kesyon lan pou live la, m ap reponn yo. Si ke mwen pa reponn, m ap reponn aprè show a, mwen toujou fè sa. Gen anpil moun ki toujou rele m aprè show a pou yo poze m kesyon. Non m ankò se Carl Christian, The Nice Agent. Show a rele Achte Kay Pa w. Se yon show ke nou fè pou nou pote enfòmasyon ba kominote ayisyèn nan, strikteman pou kominote ayisyèn nan, pou yo kapab konnen kijan pou yo fè pou yo achte kay, pou yo vann kay. So gen de seri de sijè ke nou ouvè, se pa rapò avèk kay la. Tankou jodi a n ap pale de taks kay, paske gen anpil moun ki pa konprann kijan taks kay la fonksyone. On lòt kesyon ke yo konn poze m, èske yo ka peye taks la apa? Pou le moman, non ou pa ka fè sa ankò amwenske w se yon moun ki mete yon 30 pousan oubyen yon 40 pousan down pou achte kay ou a. Si w fè sa, then wi ou kapab peye taks kay la apa. Yon bagay ke m vle di w, fè trè atansyon. Lè ou foure taks la nan mortgage la, yo divize l pa 12, ou peye yon ti bout chak mwa. Lè yo pa mete l la, premye novanm, lè bill la vini, si l 3000, si l 4000, si l 12000 dola, ou gen jiska premye janvye pou peye l. Apati de premye janvye yo kòmanse mete late ladan l. Kijan yo fè late lan? Yo pa mete late fee, men sa yo di w, yo di w si w peye premye desanm yo ba w yon ti discount. Si w peye premye janvye yo ba w yon lòt ti discount. Premye fevriye, premye mas, epi apati de mas la kounye a, dènye mwa, depi w pa peye l nan mas, an avril li delenkan. Ok? Donk, mwen vle w konprann sa, so fò w fè trè atansyon avèk taks kay lan, mwen menm mwen prefere ke tout moun mete l nan mortgage lan, lè sa ou konnen ke ou voye yon grenn peman chak mwa, epi sa fini ou pa nan pale avè l. Donk sa se trè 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 enpòtan. Wi. Kisa ankò nou t ap pale de afè taks? Gen de seri de kay ke w achte, se ou menm ki fè taks la monte. Kijan ke w fè sa? Ou ajoute yon pisin, ou ajoute yon chanm lan kay la. Se pa an kesyon de konvèti yon garaj ki se ilegal, anpil moun pe pa konn sa, men e pa, ou pa ka konvèti garaj ou konsa, fò w pran yon pèmi pou fè sa. Lè w pran pèmi an, yo di county an ke ou fè sa. Ok, epi county an kounye a, yo chaje w taks la pa rapò a size kay la. Toutotan w ap fè kay la pi gwo, se toutotan ke y ap chaje w plis taks. Ok, donk se sa ke m vle fè w konnen e m vle w peye atansyon tou sa. Paske anpil moun, anpil moun, anpil moun, yo mete yon pisin nan kay yo, yo pa konnen ke sa pral rive yo, ke lè county an konnen ke gen pisin nan, li pral chaje w plis taks, paske kay la vin gen plis valè. Ok, donk se sa trè, trè, trè enpòtan. Ankenn kesyon, ankenn kesyon, mwen wè gen anpil moun k ap monte sou live la kounya. Mwen pral pale de afè peye kouran an, ki tout sa ke w gen pou fè pou peye kouran an. Men, nou gen anpil bagay ke nou pale jodi a, gen yonn nan bagay yo ke m pral chwazi kòm yon kesyon. M ap poze kesyon semèn pwochèn, epi moun ki reponn li an, se moun sa ke n ap peye. Kisa ke moun sa sipoze fè? Premye bagay ke moun nan sipoze fè, fò li like paj The Nice Agent lan, fò li pataje live yo, ok, epi lè show a fini semèn pwochèn, n ap mete on foto sou Facebook, se anba foto sa a pou li mete repons lan ke nou poze kesyon an. Otomatikman premye moun ki mete repons lan se moun sa a ki genyen, epi nou fè tout le nesesè pou ke moun nan jwenn kouran l ki peye san pwoblèm. Nou ta swete ke Bondye mete nou sou tè a pandan anpil tan pou nou ede anpil moun konsa, sa fè nou anpil plezi lè ke nou ede yon moun, moun nan trè kontan ok, donk ou ka wè lan show, lan fen show a wap wè kijan li diw pou kapab fèl ok. Nou pale de tax, Marjorie Séraphin kòman w ye? Gen anpil moun ki tounen lan live la paske yo vin gade live la paske yo jwenn anpil enfòmasyon, gen anpil moun ki rele nou ki di nou e ke men de kisa yo vle nou pale, se konsa ke nou chwazi afè taks la. Donk si ou menm ou ta renmen jwenn on sijè de kay ou ta renmen nou pale de li, ou mèt ekri l nan comment lan epi n ap fè on pwogram jis pou sa, pou nou kapab ba ou enfòmasyon ke w ap chèche a. Donk, èske nou pa gen okenn kesyon de taks, nou kapab ouvè sijè a sou yon lòt bagay. Mwen gen anpil bagay ke m vle di nou ki genyen nan taks la, ke menm mwen menm m p ap janm konnen yo nèt. E menm yon avoka le pli souvan li gen bagay ke li pa konnen paske yo chanje tout tan. Ok, donk, lè w ale sou website la wè nou ba ou a, County Property Appraiser, whatever county ke w ye, sou Broward, Broward County Property Appraiser, gen anpil ti bagay ou ka li. Li yo, gade yo, epi gen bagay ke w gen dwa kalifye pou yo, ok? So, sa k fè ke m di w sa, tcheke, paske ou gen dwa pa oblije peye menm kantite taks ke w panse w ap peye a. Gon bagay ke yo rele portability, ke yo te vin avè l, il y a peut-être 11 ans de cela. Portability an, se ke si ou vann kay ou, ou pral rete nan lòt kay, yo p ap kite w taks kay ou a double. Yo ka kenbe sa w t ap peye anvan an pou yo monte l. Li yon ti jan konplike, se sa k fè se county an sèlman ki fè l. Mwen p ap antre nan domèn nan m eksplike l paske li yon ti jan trè trè konplike. So, se yon kalkil ke yo fè epi yo fè l pou ou. Men fò w aplike pou li. Ki vle di si w pa konnen l, ou p ap ka aplike pou li. Donk, se sa k fè mwen di w pran tout enfòmasyon ke w kapab de fason aske ou konnen egzakteman kijan pou fè pou lè w ap achte yon kay. Ok? Taks kay la gen dwa fè w pa ka achte kay la si kay la twò wo, li ka fè w pa ka apwouve. Tankou tout taks kay la gen dwa chanje, so fò w pare pou lè chanjman an fèt, pou e pa lè sa ke w ap pèdi kay la paske w pa ka peye mortgage la. Ok? Donk, poze ajan imobilye yo kesyon, lè w pral gade yon kay avè yo, epi yo di w ke, oh, taks kay sa pi piti, fè yo sonje, poze yo grenn kesyon sa, depi ki lè county an assess kay la? Poukisa w poze yo kesyon sa? Se paske w bezwen konnen si se yon bagay ke assess 10 ans de cela, yo pral assess li ankò. Epi, ane pwochèn, w ap pral peye sa w sipoze peye a. So, pa kite yon moun kouri al vann ou yon kay paske taks kay la bon mache, epi se ane dènyè, ane pwochèn, lè taks la monte, se lan ou menm li ye. Ok? Se ou menm sèlman ki pral jere pwoblèm lan paske li l p ap la. Donk, se trè, trè, trè enpòtan. Sorel, mèsi, mèsi. Pierre Richard Amboise, kòman tout bagay ye anfòm? Donk wi, pou moun ki fenk monte yo, byenveni ankò yon fwa, Achte Kay Pa w avèk The Nice Agent Carl Christian. Se yon show ke nou fè pou nou kapab bay kominote ayisyèn nan tout enfòmasyon ke yo bezwen pou yo achte kay, vann kay, lwe kay. Si ou gon kesyon, pou ou mèt ekri l nan comment lan, menm si nou pa gentan reponn ou kounya, n ap reponn ou lè ke l fini kanmenm. E si w ta renmen tande yon sijè, si w se yon moun ki ta renmen antre lan envesti kay, ou se yon moun ki ta renmen antre lan domèn enspekte kay, nenpòt sa l ye a, ou mèt di nou epi n ap fè yon pwogram pou ou menm sèlman. Sonje sa ke mwen toujou di lan show yo, yon moun pa pran avantaj de ou menm, moun nan pran avantaj de inyorans ou. Se sa ke w pa konnen an ki fè moun nan pase sou ou. Donk, le plis ke w pran enfòmasyon, le plis ke ou pataje enfòmasyon ke w genyen, le mwens chans ke yon moun ka pase sou ou. Donk, silvouplè, pataje live la, fè zanmi w tande l, paske li enfòmasyon, enfòmasyon yo bon pou tout moun. Se pa yon enfòmasyon ke y ap bay pou yon ti gwoup moun, se pou tout moun. Ou gen dwa poko pare pou achte kay ou jodi a, ou gen dwa fenk sot achte yon kay, tout enfòmasyon sa yo ap toujou bon. Jodi a n ap pale de taks kay, kijan ke yo bay taks la valè, kijan ke yon county annik rete epi li di kay ou a, w ap peye 2000 dola taks, epi lè w al kay vwazen, vwazen an di w mwen m ap peye 6000 dola. Poukisa? Ok, so nou pale de sa jodi a, si w gen kenn kesyon de sa, pa gen pwoblèm, ou mèt poze kesyon yo. Si nou pral, nou fin pale de taks kay la, nou pral pale de asirans, paske se yon lòt bagay k antre lan mortgage kay la, ki se asirans pou kay la. Le pli souvan lè w ap achte yon kay, mwen vle di nou sa, mortgage company an oubyen realtor a, yo chèche asirans pou ou deja. Poukisa? Se paske yo travay avèk yon konpayi asirans. Men sa ke mwen vle fè w konnen. Mwen fè l, tout ajan fè l. Sa pa vle di ke ou pa gen dwa chèche asirans pa w. Si ou pa konprann afè asirans, poze kesyon. Men pa mete nan tèt ou ke, oh, paske ajan m lan di m li gon asirans, so sa fini. Non. Paske mwen vle ke ou konnen kijan ou kapab chèche yon asirans pa w. Ou konprann? So, se trè enpòtan ke ou gen dwa gon asirans ke ou vle, se konpani sa w renmen, oubyen ou gen dwa panse ke w ka jwenn yon asirans ki mwen chè. So, fò ou fè pati de pwogram lan. Pwogram lan, se tout moun ap chèche moun pou yo ka ba w asirans, ou menm tou chèche moun pa w. E pou konpare, pa janm annik ale avèk sa yon moun ba ou, konpare. Fè moun nan ba w 3 quote diferan, fè moun nan ba w 2 diferan, men pa janm annik rete fè, di, oh, moun nan ban m se sa l ye, mwen pran l. Non, paske asirans kay gen 2 bagay ladan l ki enpòtan pou ou. Konbyen kòb w ap peye chak mwa pou li? Kisa ki kouvri lè malè a rive? Paske gen anpil moun ki pa konnen, gen de seri de domaj kay ou genyen, se sèl lè on siklòn pase an Florid ke yo kouvri domaj sa a. Pa egzanp, roof lakay ou. Gen de seri de domaj ke roof la genyen, asirans ou pa kouvri l. Asirans lan sèlman kouvri l nan epòk siklòn. Ok? Donk, fò w konn bagay sa yo. Donk, fò w konprann èske gon deductible w ap peye, èske pa gon deductible. Tout bagay sa yo trè enpòtan. Poukisa nou sot nan taks la, nou tonbe lan asirans lan, se paske de bagay sa yo, se yo menm ki anndan mortgage lan. Lè w wè mortgage ou ap monte desann, se yo menm ki fè sa. Asirans lan, mwen vle ke ou vrèman prete atansyon avè l. Poukisa? Se paske si gon pwoblèm lan asirans lan, y ap cancel asirans ou, ou vle konnen, si w kite asirans lan cancel, bank lan ap pran asirans pa l li mete pou ou. Asirans pa l la konn 3 fwa oubyen 4 fwa pi chè e li pa kouvri kay la, se li menm sèlman l kouvri. Ok? Donk, mwen vle ke w vrèman tcheke anvlòp ou de tanzantan, chak ane, rele moun ki fè asirans lan pou ou, mande l èske tout bagay ok. Epi w gen dwa chanje asirans kay ou chak ane si w vle. Depi w jwenn youn ki pi bon, balanse djaz la. Ok, se konsa l ye. Ou pa bezwen panse ke fò w kenbe asirans lan. Ou gen dwa chanje l nan mitan ane a. Yo p ap janm touche anplis, y ap remèt ou tout kòb ou te peye an, y ap voye l. Ok, donk se trè enpòtan ke ou konnen kijan afè asirans lan ye. Paske lè ke ou fin fè tout sa w ap fè yo la kounya, ou pa ta renmen ke se paske ou pèdi asirans ou ki fè ke kounya bank lan pran asirans, kay la monte di prèske 2000 dola pa mwa anplis, epi men konnen w ap pèdi kay la paske w pa t menm konnen ke w te sipoze al pran asirans. So se trè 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 enpòtan, ok. Epi gen de seri de moun ki gen asirans pou nenpòt ti krik ti krak, yo rele asirans lan pou yo fè yon claim, ok. Mwen se yon ajan imobilye, mwen pa yon ajan asirans, so m pa pral di w sa pou w fè a sa w pa fè. Men sa ke m pral di w se ke sonje, asirans lan pa kouvri tout bagay, e chak fwa ke li deny yon claim, li rete nan sistèm ou. Chak fwa ke li peye yon claim, li rete nan sistèm lan tou. E yon bagay ke w pa vle, se ke lè yon jou pou chanje asirans, pou yo di w non yo p ap ba ou nouvo a paske ou te gentan gen claim deja. Donk se trè enpòtan. Sitou yon bagay ke yo rele water claim. Gen de seri de konpani ki pa vle w gen ankenn water claim in the last 24 months. Ok, so fò w fè trè atansyon, sa ke mwen di tout moun. Anvan ke ou fè yon claim ou rele asirans konpani w, rele ajan asirans ou a oubyen rele ajan imobilye w la, poze kesyon, paske yo menm yo gen tranzaksyon ke yo fè deja, epi yo ka di w kareman ke, e, sa w gen la, m pa kwè asirans lan ap kouvri l, pa gen nesesite pou al eseye file yon claim. Ok, donk se trè trè enpòtan, sitou yon bagay ki koute 500 dola, kounye a w al eseye fè yon claim, paske gon adjuster ki di w tèl bagay, fè tèl bagay, fè trè atansyon avèk sa, ok. Donk poze kesyon, poze kesyon anvan ke w fè nenpòt ki aksyon. Kesyon, Sorel. Hi Natasha, how are you? Èske si mwen gen kòb mwen cash pou m achte yon kay, fòk mwen gen bon kredi tou, menm si mwen gen kòb la sou yon kont? Non. Sèl sa ke w pa ka fè, se pote yon ti malèt lajan, ok? Ou pa bezwen kredi pou achte yon kay, amwenske ou pral achte yon kay lan yon kominote, kote ke kominote a mande pou yo apwouve w pou viv anndan an. Sa ka rive. Sa ka rive ke ou a pral viv lan yon kominote gòlf, oubyen ou pral viv lan kominote kondominyòm, epi ou achte kay lan, epi kominote kondominyòm lan di ke fò y apwouve w. Genyen lan yo ki mande w minimum credit score 600, 700. Men si w pral achte yon kay lan yon zòn ki pa gen kominote, oubyen lan yon kominote ki pa mande pou yo apwouve w, ou pa gen pwoblèm ditou, ou annik ale, ou peye kay lan, san pwoblèm w ap viv anndan. Ok, donk, nenpòt sa ke w pral fè a, ou mèt rele nou, n ap eksplike w egzakteman kijan, ki bò, e kòman pou fè l. Fè trè atansyon lè w ap achte yon kay cash. Mwen toujou di tout moun sa. Achte yon kay cash pa vle di ke se yon bon bagay li ye tout tan. Poukisa? Paske fò w pwoteje asset lan. Lè ke w gen yon kay ki pay off cash, gen anpil moun ki konn rete yo pa met asirans sou li. Sa k pase si kay la boule? Èske w gen kòb pou rebati yon lòt? Le pli souvan, mete asirans sou kay la. On lòt bagay ke moun yo pa konnen lè w achte yon kay cash, si ou gon bagay ki rive w lan lari an, e ke on moun ap asinye w, sa yo rele lawsuit lan, ou pa vle ke moun nan rale kay la mete ladann, so fò w pwoteje kay lan. Donk, gen de seri de tranzaksyon anvan w fè yo, jan nou te toujou pale an, fò w gen on avoka nan kwen w, fò w gen on kontab, fò w gen on ajan imobilye, fò w gen on bankye, fò w gen moun sa yo nan kwen pa w pou ke de fason aske w mande yo konsèy. Se pa moun ki sipoze ap chaje w chak fwa w rele yo, se moun ki sipoze la pou ou jis pou on konsèy. Pou di ke men sa m gen entansyon fè, kisa m panse. Donk wi, si w pral achte on kay cash, anvan w fè tranzaksyon sa yo, silvouplè, pale avèk on moun, rele on moun, di moun nan, men sa m gen entansyon fè, on pwofesyonèl ki di, ok, pa gen pwoblèm, ou ka fè l tèl jan, fè l tèl jan pou pwoteje tèt ou, ok, se sa ki trè, trè enpòtan. Ok, Sorel, pa gen pwoblèm, nenpòt ki lòt kesyon w genyen, n ap reponn li san pwoblèm. Pou moun ki fenk vini yo, nou pral peye kouran, men kouran se semèn pwochèn. Poukisa? Se kijan nou fè l. Gon bagay ke nou pral di nan show a jodi a, ok. N ap pral poze yon kesyon semèn pwochèn, w ap oblije vin tande show a ankò pou kapab jwenn sa ke l ye. Epi otomatikman ou reponn li, se konsa nou chwazi moun nan pou nou peye kouran pou li. Ok, jiska prezan tout moun trè kontan, sa fè m anpil plezi lè ke moun yo ap di mèsi, paske fò ke nou kapab peye back, kòmsi Bondye ba nou opòtinite, Etazini ba nou opòtinite, so jodi a si nou menm nou kapab ede yon lòt moun pou nou ba nou opòtinite tou, se sa ke l ye. E mwen menm, mwen toujou la, m ap ba nou enfòmasyon, lè ke mwen ka ede m ap ede, epi nenpòt sa ke nou bezwen lan afè kay, pa ezite rele The Nice Agent, mwen gen yon ekip avè m, so menm si mwen pa la, m ap toujou jwenn yon moun ki pou ede w, donk pa ezite, nimewo telefòn nan la, 305 610 49 27, ou mèt voye yon ti WhatsApp pou nou, ou mèt voye yon mesaj, ou mèt jwenn kontakte nou sou Facebook, Instagram, Paj Instagram mwen an se The Nice Agent Co. Ok, nou gen konpani an ladann, The Nice Agent Co. Epi ou kapab follow nou paske nou gen anpil enfòmasyon nou toujou ap poste, gen anpil bagay ke w bezwen, sitou moun ki vle envesti, moun ki vle achte foreclosure, tout moun sa yo, nou toujou gen enfòmasyon sa yo pou yo. Ok, donk silvouplè, pataje live la ankò yon fwa. An nou repran pou taks la, nou pale de appraised value, market value, and assessed value. Ok? Assessed la se li menm ki pi enpòtan, se li menm ki pou taks kay la. Ok? Se li menm ki trè trè enpòtan. Paske se li menm ke county an deside pou yo chaje w taks sou li. So, pa met lan tèt ou ke paske taks kay sa a ba, kay sa a pi bon, ou pa met lan tèt ou paske ou t al gade yon kay lan North Miami, taks la te ba, paske w al gade yon kay Miami, taks la te wo, donk North Miami gen taks ki pi ba. Se pa vre, se pa konsa l fonksyone. Ok? Donk mwen vle ke ou konprann sa. Se pa konsa ke taks la fonksyone, se yon assessment global ke li ye, ke county an deside ke lan moman ke kay la t achte a, li assess li. Donk depi lè sa a, li pa janm manyen l ankò. Men jou l achte a, epi li re-trigger l pou li manyen l ankò. Ok? So se konsa ke li ye. Ankenn lòt kesyon? Non? Ok, mèsi. Bon, show a pral fini kounye a. E mwen pale nou de taks lan, nou pale de kouran an. Madi pwochen, silvouplè, fè tout moun vin gade show a, madi a 2 zè. Epi a madi a 2 zè, nou pral chwazi yon moun ke n ap peye kouran pou li. Mèsi anpil. Tande egzakteman tout sa k pral pase an pou n ap di nou kijan pou nou genyen, pou nou kapab peye kouran. Achte kay pa w. W ap chèche vann oswa achte yon kay. Mwen pwomèt ou ou p ap pase yon tray paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Sa ka rive n pran tan pou nou jwenn li. Men pwomèt ou travay jouktan w souri paske. Paske m the nice agent. Oh wi m the nice agent. Rele The Nice Agent kounye a nan 305 610 49 27. Nice. Mwen salye tout moun ki pral gade videyo sa. Non mwen se Katiana. Kote ke son choun Nice Agent fè. Kote l peye kouran lakay chak yon grenn moun chak mwa. Mwa sa se mwen ki ganyant lan. Mwen di Nice Agent mèsi. Paske jodi a 9, lè m ale nan mailbox mwen, mwen jwenn chèk la, mwen te vrèman kontan. Mwen di Nice Agent mèsi, mwen di Mister Carl mèsi. E mwen di tout moun ki nan antouraj li yo mèsi, paske yo pale a mwen vrèman byen. Mwen di mèsi. Se yon bèl emisyon. Mwen konseye tout moun ki anvi gen yon kay Ozetazini, ale gade li. Se yon bèl emisyon. Mèsi anpil, Mister Carl. W ap chèche vann oswa.